ke nou mande moun yo, moun yo jije. M santi m wont, m kriye. Mwen, sa m ta ka di a, m anvi kriye. Ti mesye nou ap mande nan lari, n ap mande yo, yo pa vle ba nou. Ke nou te gen lanmou ki te dwe pran nou pou te retire kò nou nan lari a. Mèsi, m pa anvi pale. Kòman nou ye? Se sou Tok Tok TV Show, ou konnen nou menm nou la pou tout moun. E nou te nan yon gwo gwo aktivite nan Levilat. Nou kwaze yon timoun nan lari a ki gen yon pakèt konviksyon, ki konnen kisa l vle vrèman. M ap envite w tande l, l ap ba w non l, l ap ba w kote l dòmi, l ap ba w ki sikonstans li e ou menm tou w a konprann sitiyasyon yo konsa tou ou gen yon sipò ke w kapab pote pou li. Kòman w ye? M byen. Ou byen. Kòman w rele? Joelson. Joelson. E kòman w siyen? Joelson Clergé. Joelson Clergé. Nou sot tande w talè a. Èske santiman sa yo, sa w t ap degaje yo, nou sot wè dlo te soti nan zye w, èske yo sensè? Èske pawòl sa yo soti nan kè w menm? Wi. E kisa w ta vle vin ye demen? Demen, yon prezidan. Yon prezidan. Ou ta vle vin yon prezidan pou w chanje sitiyasyon peyi a? Wi. Kòman w viv nan lari a menm? Mwen menm, m konn mande moun yo, moun yo joure m. M fè tout bagay, m mande moun yo 25 goud mache ba m manje, yo joure m. Yo joure w. E ou pa ta renmen ale lekòl? Wi. Ou ta renmen ale lekòl. Men ki bò ou dòmi ojis? Si m te jwenn yon moun ki te pran m aswè a la, m t ap rete. Si w te jwenn yon moun pran aswè a la, ou t ap rete? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ki kote ou konn ye menm? Di nou ki kote ou konn ye. Kafou Ayewopò. Kafou Ayewopò? Ou toujou la? Wi. Ebyen oke. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, piske se toujou ayewopò ye. E n ap rete an kontak avè w, n ap pataje kontak avè w, epi tout sipò nou gen, n ap ba ou, n ap retire w nan lari a kanmenm. Ebyen oke, w ap annik vin jwenn mwen Kafou Ayewopò, misye konnen m. Li se yon kò, ti patnè sa e kouzen m li ye. Ou ka vin moute l. Men menm, m t ap moute mizik lan, se vre. Sa m ta pral di an, kriye m anvi kriye. Ok, nou te wè sa, nou te wè sa e nou konprann sa tou. Raple nou non w? Joelson Clergé. Joelson Clergé. Men kòman w fè te vin, kòman w te rive tonbe nan lari a menm? Men menm yon lòt moun ki te, yon lòt timoun ki vin pran m, mennen m nan lari an. Men paske mwen, jan misye te di l lan, m pa ka wè etwal. M pa, paske m te gentan abitye nan lari an, m ap mande, m ap mande m pot ba yo. Ok, ok, ok. E si w ta jwenn yo, piske w gentan abitye a lari a, si w ta jwenn yo pran w, mete w yon kote, w ap alèz? Men menm m poko abitye nan lari an nèt non. Sa fè konbyen tan, sa fè konbyen tan w nan lari a? Men menm, m poko gen anpil tan non. Ok. Ou poko gen anpil tan? Ebyen ok, piske nou prese, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nou kontan gen w.